Sakrifis. Le mot sacrifice. Yè m pran yon ti tan pou m ap etidye kèk bagay nan mo sa a. M di li bon pou m pataje videyo sa ansanm avè w. Kan ou wè mo ki rele sakrifis lan, gen anpil nan nou menm pè l, egzanp mwen menm, ou wè sa ki rele destriksyon, demoli, kraze. Ap gen yon bagay kanmenm pou demoli depi w nan kesyon sakrifis. E pa gen relasyon san sakrifis. Se sa m bezwen di w. Pa gen relasyon san sakrifis. E depi gen sakrifis ap gen yon bagay k ap kraze kanmenm. Ap gen yon bagay ou te atache ansanm avèk li, epi boum, menm si moun nan pa di w anyen, ou santi gen nesesite pou kraze l, pou byen relasyon. Paske sa anpil nan nou menm pa janm eseye konprann, reyisit yon relasyon pa enterè yon moun sèlman nan relasyon, se enterè nou de a. Si sa fonksyone byen, si nou reyisi sa, ou tande sa m di, si nou, si sa reyisi, se nou ki reyisi. Kan ou vin ansanm avèk yon moun, w ap fè pwojè ansanm avè l, oubyen w gen pitit nou anndan kay, pa gen je ankò prèske. Gen nou nan relasyon, gen nou. N ap travay pou n reyisi. N ap batay, n ap goumen sou pwojè yo. M eseye konprann ke sa ki deranje w yo, donk fòk mwen eseye amelyore m, fòk mwen travay sou yo, tou sa, pou byen relasyon, pou byen nou tou lè de. Kidonk, si w nan yon relasyon la, ou granmoun, ou fè sa w vle, m pa bay moun kont. Tout moun granmoun, tout moun jere afè w jan ou ka jere w. Sa se afè pèsonèl mwen, moun pa ale ladan l. Kesyon ke ya m granmoun, m soti, m antre lè m vle, m pa gen kont pou m rann a pèsòn moun. Baz, al fè ti chanm kay ou tande. Al fè ti chanm kay ou, m pa konnen, ke se swa w te fanm oubyen gason, rete pou kont ou. W ap mye konsa, pa al anmède moun. Paske w pa moun ki ka fè relasyon, ou pa moun ki konn anyen de relasyon, ou pa moun ki ka viv ak moun. Paske pa gen relasyon san sakrifis. E nan sakrifis lan, ou wè gen de bagay ke ou renmen, m pa pral di w ke, donk, yon moun antre nan lavi w la, li anpeche w fè tout sa w renmen, non. Men ap gen de detay, ap gen de bagay ke, ba, tou natirèlman, ou wè sa, avèk li, si w kontinye, relasyon nan pa pral pi lwen. Asi ke, moun ki nan vi w lan, èske w santi l vo lapèn pou fè sakrifis pou li? Èske li prè pou l fè sakrifis pou ou? Èske sakrifis yo y ale sou yon sèl bò? Èske sèl ou menm ki prèt a fè sakrifis? Èske se ou menm k ap goumen pou fè sakrifis? Li menm kòman l ye nan relasyon? Èske se yon asistan oubyen se yon moun ki kenbe men w ki di ya a nou de? Pa sèlman ou menm k ap demoli, mwen menm tou m ap demoli. M estime ke karaktè sa a, m pa prale nil pa ansanm avè l. M estime ke konpòteman gamen sa a, konpòteman k ap detwi enèji w oubyen k ap gaspiye enèji w lan, m pa ka rive lwen ansanm avè l, m ap kite w paske m estime se ou k move karaktè a, m pral pran yon lòt fanm oubyen m pral pran yon lòt nèg ki plis pa ka sipòte w toujou. Paske defwa se la pwoblèm nou ye, m ap jwenn yon lòt ki pi mye ke sa. San mete tèt nou an kesyon pou nou èske mwen menm m byen jan m ye a? Èske m pa fè pati de pwoblèm nan? Lè w fin gade ti videyo sa a, fè yon ti refleksyon e sitou pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon lòt moun.